Prezidan Repiblik la, Ekselans Jovenel Moïse, Premyè Dam nan, Madam Martine Moïse, Premye Minis lan, Joseph Jouthe, Minis Sante a, Doktè Marie Gretta Roy Clément, manm Komite Miltisektoryèl pou konbat Kovid 19 la, resevwa, jedi 7 me 2020 an, premye kagezon materyèl Leta ayisyen te kòmande nan kad jefò pou anpeche pwopagasyon pandemi kowonaviris la nan peyi a. Premye kagezon sila ki gen ladann kabann, mas, respiratè, linèt, vizyè, charyo, se yon pati nan yon kòmand 463 tòn materyèl an total ki ta dwe rive nan peyi a atravè 5 kagezon, daprè sa minis sante piblik la fè konnen. Premye vòl lan rive, jan prezidan an te di, se 463 tòn de materyèl ki gen pou l rive, li pa t ap janm ka rive nan yon sèl vòl, se 5 vòl k ap genyen pou l fèt dans les peut-être une à deux semaines, n ap resevwa tout 5 vòl sa yo. Men jodi an, m ap di nou egzakteman sa ki rive nan avyon an, menm si nou pa gentan wè tout. Nou resevwa 500 li konplè. Nou wè l deja, nou te wè yon modèl, nou resevwa 500 li konplè. Nou resevwa 100 respiratè atifisyèl avèk tout akseswa yo. Se te sa nou te kòmande. Donk nan premye kòmand lan, nou resevwa tout 100 vantilatè ou respiratè atifisyèl avèk tout akseswa yo. Nou resevwa 250 000 vizyè, se pou pwoteje. Se yon bagay plastik nou konn wè yo mete konsa, se pou pwoteje medsen ki pral sou malad lan. Nou resevwa 250 000. Nou resevwa 200 000 mask chirijiko. Nou resevwa 50 000 mask N95, se mask ki spesyalman pou pèsonèl swanyan. Nou resevwa 137 760 linèt de pwoteksyon e nou resevwa 100 charyo kote pou mete respiratè a pou kapab, lè w bezwen deplase l, yo rele yo trolleys, nou resevwa 100 charyo. Pandan l ap felisite tout pèsonèl ki kanpe pou kwape maladi a ak komite miltisektoryèl la, Prezidan Jovenel Moïse fè yon rale sou yon kantite materyèl pwoteksyon endividyèl Leta kòmande nan men konpayi ki anndan peyi a. Chèf Leta ankouraje popilasyon an pou kontinye swiv konsiyn otorite yo epi rete solidè nan moman difisil sa a, paske se nan linyon fòs nou chita. Li pran nou tan, se vre. Men, jan m te di nou, pito nou mize nan wout, men nou pot bon nouvèl. Jodi a, se 7 me. Sa vle di nou resevwa premye vwayaj nou. Men sonje m te di nou, antre le premye e le 15, n ap gen pou nou resevwa sa nou te kòmande, jan tout moun te konnen l, pou 18 669 000 dola Lachin. Men se pa sa sèlman. Nou gen kòmand oksijèn ki fèt, m pwofite remèsye e felisite komisyon miltisektoryèl la, ki li menm apre kòmand sa a te jije bon, te mande pou te gen oksijèn ki kòmande tou nan peyi a. Kowonaviris lan s on tiyè envizib. Men sa m di tout moun, m repete l ankò maten an, se pa lè on moun, paske on moun gen kowonaviris ke moun nan s on moun ki dwe mouri pou sa. Non. Mwen mande nou pou n kenbe kalm nou. Mwen mande nou konpreyansyon nou. Paske, jan nou toujou di l, tranbleman de tè k te pase, nou te kriye anpil. Kolera te pase, nou te kriye anpil. Siklòn Matye pase, nou te kriye anpil. Men nou te fè solidarite yonn ak lòt. Se menm solidarite sa a, se li m ap mande nou jodi a. M ap mande nou, nou yonn, pou nou fè solidarite ak lòt, paske kowonaviris la, li pa la pou toutan. Se yon grip li ye, sa vle di se yon maladi ki ba w grip, ki ba w fyèv, li gen yon tan l ap pase. Lè sa a, retwouvay yo, y a ka fèt. Men pou lemoman, swiv konsiy otorite sanitè yo pou n ka pase move kap sa a. Premye kagezon materyèl sila ki rive nan peyi a gen ladann 50 000 mas N95, 137 760 linèt pwoteksyon, 100 charyo pou vantilatè, 500 kabann konplè, 100 respiratè, 250 000 vizyè, 200 000 mas chirijikal. Nan moman difisil sa a, Prezidan Jovenel Moïse ak tout gouvènman an mobilize pou pran tout mezi nesesè nan lide pou anpeche kowonaviris la vale teren.